Alo. Bon, kote w ye? Depi talè a m ap tann madanm nan. Ebyen ok, m ap tann. Mia! Manmi. Kòman w ye la chérie? M anfòm, e ou menm? Oh, kòman w kouche konsa bebe? M pa gen anyen non. Oh, m wè w kouche kòmsi se yon moun ki gen bagay. M ap soti wi, m kite w la ansanm avè gran frè m. Gran frè pa ale non. Men ok manmi, pa gen pwoblèm. Dakò cheri, m ap vini cheri. Ok manmi. Dakò. Wi, se kiyès? Jesi! Ebyen ok, m ap vini. Mwen la ma chérie. Atann m vin gade sa w gen pitit. Sa k ap M te la wi pitit ou konnen. Gon bagay m t ap regle. Di m non sa k ap fèt kòman bagay yo ye menm. Ok. Pitit, nou la wi, ou konnen. Ap byen mennen. An palan de sa tou pitit, avan yè m sòti, m rankontre yon lòt ti patnè pitit. M pa kache di w li byen enterese m. Sa w di m la, bon m konnen w gen mari nan kay. Sa pitit sa w di m la, m gen mari nan kay men m wè l, m renmen l. Ou wè l ou renmen l, ou serye a sa w ap di a? Kounye a kisa w ap fè? Si m serye a. Kisa w ap fè la, w ap ansanm avè l? Wi, m ap avèk tou le de. Bonswa. Bondye beni mon frè. Bondye beni nou. Mwen resevwa nan non Jezi. Konsa w antre nan mitan nou, konsa w pase. Non, bon, eben, eben. Mwen lè anvan la, pa ban Jezi renmen nou, Jezi renmen nou. Wi. Sa ki pase la? Èske w gen Jezi deja, frè? Wi, wi, m gen Jezi. Ou serye nan sa w ap di an, gen Jezi? Bay Jezi nou fèt ansanm. Oh, ou fèt ansanm a Jezi? Wi, lè Jezi t ap mouri an, mwen ki te di Jan, piga Jan touye miche, men Jan, Jan chaje Jan touye miche. Mon frè, Jezi renmen w, ok? Se sa m, se sa m pou wè. M ta renmen w aksepte Kris kòm sovè pèsonèl ou. E mwen pou ta di nou sa bon, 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 may Jezi nou fèt ansanm, nou leve nou ansanm, nou fè jènjan nou ansanm. Non, se pa vre, w ap ban nou manti. Ki kote w prale la? Ou pa wè jan nou ye, ou pa jan nou ye. Yon ti tach mwen pran la pi devan la. Bondye renmen w tande mon frè. E mwen w sanble yon sèvitè Bondye. Wi bon. Wi nan zye m remake yon evanjelik, yon pastè. Ok. Mwen pandan m grangou a la, m tande tout, m tande tout kalite bagay. Tande mon frè, jan w ap jwe la se konsa m te konn jwe. M renmen. Sèlman w wè yon moun nan lari, epi w gitan renmen l, pandan w gen mari nan kay. Hein? Èske w panse? Èske w panse ansanm avèk sa w ap fè a la? Kisa m pa fè anyen ki mal non, m jis wè yon moun, moun nan renmen m renmen l, m ap ansanm avè l, m poko ansanm avè l non, men m jis m panse tankou w t ap ban m yon konsèy, ou t ap di m pou tankou m avè l, men jan tankou w ap pale a kòmsi ou pa t ap dakò pou m t ansanm avè l. Gade, kounya ou pral jere 2 moun? Sa, ki pwoblèm sa ap genyen? Menm si m te gen de moun. De moun ou pral jere la wi. Antouka m ap jere sa. Ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm de sa, m ap jere sa. Antouka sè m, m pa avè w. Bon, sa se ou konnen paske se mwen k pran desizyon m wè l ap bon pou mwen. M fè sa k ap fè m plezi. Chaje bon. E pa jwe m ap jwe non, m ban nou verite a bon. M pa sou blag, se ke m pa vle. Èske si m bay kontak la la. Mwen vle w serye, mwen vle w, ann pale serye, ann pa di gason ak gason. Ann serye, èske ou se youn ki fè lapè antre fanmi? Nou sa deja, m ak Jezi leve ansanm, nou pa gen kach pwoblèm. Non, pa nan sans sa, èske ou konn asanble mache? Wi. Ou bay pati anba la, e la m prale. Wè la, depi maten la m pa pran anyen. Se yon kout tafya may pran la, nan dèyè a la pou m ka. Men kisa kisa k fè? Hein? Lò sa w mache pi chèlbè, lò sa w. Tande, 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 tande. Èske w pa konnen ke aprè vi sa w ap vi a, w ap viv la, li gen yon lòt vi dèyè? M pa konn si li gen yon lòt vi, men sa mwen e li m konte. Tande mon frè, li gen de plas ki rezève pou limanite, men se pandan ke w vivan la pou fè chwa ki pa bon. Se pandan ke w vivan la, ok, pou w gen yon chwa pou w ka fè. Mwen m fè chwa ta. M t ap pataje sa ansanm avè w, men m wè w ap vin ban m konsèy, w ap vin frape moral mwen, m jis pa enterese. Men se pa la moral m ap fè w non. M jis ap mete w nan yon chemen k ap bon pou ou. M regrèt m te di w sa, kòm se zanmi m ou ye, si w vle aksepte avè m, w a aksepte avè m, m ale. Ebyen ok, dakò manman, m te kontan wè w wi. Dakò, mwen menm tou. N ap ale. Chemen sa w ap pran l p ap bon pou ou non. Ban m ale. Tande, otomatikman ou mouri, ou p ap gen lòt, ou p ap gen, ou p ap ka fè chwa ankò. Non, m poko mouri. M poko mouri. E m ka di w, wè, aprè vi sa, ou gen yon lòt vi dèyè l. Se sa ou dwe konnen. Ok. Sa vle di èske ou pa ta renmen pou w viv pou tout tan? M ap viv pou tout tan, men sèl sa m ka di nou, lè Jezi vini n a fè m konn. Men m lage pye m. Tande, mon frè, mon frè, ki kote baz tafya ye la? Non, m p ap ka esplike w paske nèg yo frajil. M ta bezwen ou menm pi devan pou preche mesye yo levanjil. Anben ok, pa gen pwoblèm. M ap vini, m ap vini, m di nou sa deja. Depi Jezi vini rele m. Tande mon frè, Jezi renmen w tande frè m. Ok, li renmen w tou. Ala traka mesye. Non, ou mwen bèt. Sa pa bon. Kounye a m te manke yon dega la, ta di mwen k mechan. E mwen k pa mal. Atche. Mwen kale tafya m nan pale m de Jezi. Men Jezi kale fè yon flannè nou ansanm. Ala zen papa. Moun yo dekontrarye m la. Oh la. May kontinye mwen. Jèl la. Cheri, mwen gen yon bagay pou m pale avè w la. Ann pale. Ok. Cheri, ban m di w yon bagay. E m pral poze w yon kesyon. Men pale cheri, m ap tande w. Men, an palan de sa, ou konnen m renmen w anpil, pa vre? Wi, m konnen sa. E ou konnen m jalou. Wi, m konnen sa. Wi, ou konnen sa. M kè m piti. E poukisa w di tout bagay sa yo? Ok. Cheri, kesyon ke m ap poze w, èske nan tan ke mwen gen avèk ou an, èske ou pa janm jwenn yon moun kankou sou mwen? Wi cheri, m ap toujou jwenn moun e rele m, men sof ke m pa tcheke pale ansanm avè yo paske m konnen m gen yon moun deja. Cheri, serye la? Kòman w fè pa serye a cheri? Wi, fò Ou pa kwè nan mwen? Wi m kwè nan ou men cheri poukisa lòske yon moun kanpe w ou pa di Jeffley Jeffley men tèl bagay men tèl bagay men tèl bagay. Bebe, sa m bezwen tou pou m pa pale ansanm avèk moun nan, sa m bezwen vin di w sa? Men non cheri, li pa ka konsa, èske w wè m konn sere w? Non m pa konn sere w. Non w pa sere m anyen, mwen m pa sere w anyen non, jis tankou sa pa enterese m. Oh, mwen sa nan lari a, m ye kenpòt bagay k ap pase se mwen. Kot sa l di m, ban m koze. Mwen pa ak madanm ki rele Jessie a. Ah ok, mwen kiyès? Jessie sa tèlman vin gate kounya. Se de nèg. Kòman de nèg la? Bon m konnen li gen mari. Oh, li gen mari, gen yon lòt ankò mari a poko konnen. E mwen menm se nan lari a m ye fò konn konn ba yo deja. Kòman ye? Mwen m pa ka konprann kòman yon sèl fanm pou de gason. Wi. Hey! Aji. E sa te fè nan maten la? Ah, li fè kòmsi pa ka kraze ze devan mari a, men kan mari a soti se antre lòt nèg la. Ou pa gentan wè yon limenna ye? Oh. Ok, mwen, an palan de sa, yo te vrèman manke. Pa pase. Pa pase. Men, cheri, ban m di w, m pral fè yon bagay deyò a, m ap vini, tande. Pa rete non. Ou konnen m pa ka viv sanw. Kè m byen fè m mal pou ou. Kòmsi se li menm sèl m t ap gen. Epoutan, m gentan wè yon lòt moun m renmen la. M byen regrèt sa pou ou cheri, m p ap ka gen ou menm sèl. Paske se de moun m bezwen mwen menm. Chaje, bagay la rèd. Bon, ou konnen mwen, depi yon koze tonbe nan bouch mwen, m p ap touye pou kò m. M konn sa, ou konnen yo pou ban m ti zen. Oh. Kote w pral la? Ale, ap tou moute la. Chaje. Fò w anpil la. Wi, m fache. Oh, cheri, ou pa bezwen fache, sa w gen la, baby? Bon, ou fè m rete la, m ap tann ou pa janm vini. Non, baby, ou konnen gen trafik nan lari a, cheri. Ah, baby, ou ta rele m di m sa. Ah, baby, telefòn mwen fèmen, baby. A pa de sa, ou byen bèl, baby. Mèsi, cheri. On ti veye pou mwen, non, baby. Oh, wow, gade yon bèl ti bebe. Bebe, gade yon bagay lòt bò a la. Kisa, cheri? Men bagay la lòt bò a, bebe. M pa wè l. Ah, baby, men li lòt bò a, cheri. Bebe, m pa wè l, bebe. Ah, baby, bon men li lòt bò a, cheri. Cheri, m pa wè l. Mèsi. Makenley!